madmwazèl. Bonswa, mesye. Non pa m se Charlot. Non pa m se Cassie. E depi kèk tan mwen nan zòn nan wi, men souvan fwa m pase mwen wè w, men e souvan fwa mwen pase mwen wè w, men ki pa kòmsi souvan m konn pè abòde kèk moun. Men lè ke m gade m wè w diferan nan stil ou, sa fè jodi an la m t ap pase la, donk m chwazi te wè w, e sa m te ka fè yon ti pale ansanm avèk ou. Relijyon w menm? Relijyon pa m se advantis, donk okontrè mwen mache pi wo lakay pastè Jean René a. E rezon ki fè mwen abòde w, donk mwen menm, alò deja mwen di w mwen se yon levanjil. Souvan fwa m konn wè medam yo nan lari an, yo yon jan, men ou menm ou apa nan stil ou, m pa konnen èske se yon levanjil tou, èske se yon moun legliz, m pa konnen. Mwen wi, mwen legliz. Ebyen, ou se yon bon timoun. Okontrè, donk, se yon kontantman paske. Woy, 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 woy. Sa k pase? Sa k genyen menm? Ah, m gon ti goch la wi menm. Monchè, wè nou konn bwè deja, monchè. No, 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 no. Monchè. Kèt mesye, m prèske bon pou ti fanm nan, se pou m te jwenn la bay konsa. M pral pouse.